pwofesè Ronald. Sabine? Wi, e Sabine wi. Apa se sou yon nimewo entènasyonal ou rele m Sabine? Wi, m pa nan peyi an. An, Sabine ou gen kè ou pati, ou vwayaje ou pa di m? Ah, Sabine, non, ma chère, m pa t ap pran sa nan men w. Kote w ye la? Nan peyi m ye, sa w bezwen konnen? Men kisa w fè pou viv? Kisa w fè pou manje? Ki aktivite? M renmen lè w ap di sa wi. Kisa m manje, kisa m fè. Lè m te kay madanm ou an, ou te mete m deyò. Men kounye a m chache yon lòt okazyon. M pa wè pou ki rezon w ap chache tout bagay sa yo. Si w vle, si ede w vle ede m, ede m. Ki aktivite w mennen lòt bò a? M ap fè biznis, e m al lekòl, epi m chache yon mwayen pou m ka sòti tèt mwen. Biznis? Wi, si w ap ede m l ap bon, m ap bezwen 5000 dola ameriken pou m met nan biznis lan. Sa w panse cheri? 5000 dola ameriken? Men Sabine, kote w konnen m pral jwenn 5000 dola ameriken nan moman sa a? Men madanm mwen pa konn jwenn kòb sa nan men m non Sabine. Ah, w ap gate sanm wi, m pa renmen lè w ap pale de fanm sa non. Ki bagay madanm sa w ap pale m nan la? M ban w yon kòb ou ap di men madanm ou pa konn jwenn kòb lan. M rayi lè w ap konpare m avèk madanm ou an wi. Tande non, Sabine. Men, konnen, sa fè lontan nou pa wè, Sabine. Omwen w ta voye yon ti videyo kò w, quelques photos de ta part pou mwen, Sabine. Omwen sa ta soulaje m un peu. Ou bezwen videyo, ou bezwen foto epi ou pa vle depanse. Depi w voye kòb lan, tout bagay ap vin jwenn cheri. Ya, m konprann ou bezwen kòb la, Sabine. M konprann ou di m sa deja. Dayè, m pral wè sa m ka fè pou ou, dakò? M pa genyen l sur le champ, men m pral fè le nécessaire. Pita, m ap tcheke yon moun, m ap tcheke de twa zanmi, toutefwa m jwenn li, m rasanble l, m voye l ba ou. Enben fè sa w kapab. Tande non, Sabine, kilè w ap vini? Depi w voye kòb la pou mwen cheri, tout bagay ap vin, tout bagay ap mache. E biznis lan pou m fè, epi pou m gen kòb pou m nan menm pou m ka vini Ayiti. Èske m ka vini Ayiti konsa? M santi m sèl san ou. Mwen menm tou, m ta renmen bò kote w cheri. Enben dakò. Men ou sonje sa w te fè m nan, bagay sa li toujou nan tèt mwen wi, li toujou ap toumante m wi, bagay madanm ou an. Lè w te mete m deyò kay madanm ou an. Sabine, bliye le passé, dakò? Ebyen ok cheri. Ebyen ok, ou fè kè m kontan cheri. E m ap tann kòb lan baby. Ta fè yon ti bizou mwen avan w ale Sabine. Mwa. M renmen w anpil bebe. Dakò. A ki gason w ap pale konsa Sabine ki fè kè w kontan konsa? Oh my God! Kè w kontan manman! Sa k genyen? Yon pwofesè Ronald m pale. Oh! Pwofesè Ronald sa pitit, sa se bòs mwen, sa se la bank mwen. Pale m enpe de pwofesè sa non pitit. Ah, bank mwen ye pitit. Kanè bank ou wi? Ah, depi m bezwen yon kòb, yon ti kout fil epi. Konbyen l pral voye la? 5000 dola. Kisa? 5000 dola! Y ap boule sa plat! 5000 dola wi! Yeah! Ah, nou pral brile sa. Pwofesè Ronald wi. Wi, m sonje lè m t ap pale w, m te di w te mete m deyò lakay li. Egzakteman, ou te pale m de li deja wi. Se li menm cheri. Oh, kounye a l wè enpòtans ou? Ap voye lajan nan semèn nan la. Li di wi li pa gen kòb sa kounya, madanm li pa konn mande tout kòb sa. Oh, bay ki gade madanm li. Kounya l ap bay madanm li enpòtans, epi l te pran l te mete w kay madanm li an. Ronald fèk fè yon erè la. M di oh sa ap di m ap ba l pawòl, m ba l pawòl epi di l ap bay, mwen depi m ba l pawòl l ap bay kòb sa. L ap voye kòb la? L ap voye l nan semèn nan li di. Kisa? Nou pral brile sa plat ti tèt mawozo a. Ki lajan pitit? 5000 dola. Sa n ap fè? Nou pral Ayiti oubyen? Non, non. Nou pral Decameroun? Non, non. Ah non, nou poko pral Ayiti. Ebyen sa n ap fè, n ap pran avyon, n al nan lòt state, n al brile lajan. Oh yeah! Ti tèt mawozo a. Wouch! M gentan ap reve kòman nou pral boule kòb sa. Gad on ba, gad on bagay, gad on va, gad on vakam, gad on pen, gad on pen denden, gad on blak, gad on blak mayko, gad on zo, gad on zoranj, gad on ko, gad on kolonèl, gad on bò, yon bò soulye. Wa wa we we, we we wa wa. Wa wa we we, we we wa wa. raple. Talè, m ap rele w back, cheri. M ap rele w back. M pa konprann. Ou pran kay la nan men m? M pa konprann, fè m konprann sa k ap fèt la. Se yon brase, brase. M pa konprann, lakay ou ye la? Ou peye isi an? M wè olye w al chèche travay pou fè, tout lajounen ou kouche sou do, sou kabann, lè w pa kouche sou do, ou pran kounye a men devan kwafez. Se, m pa konprann. Ou peye isi an? Oh for what? Bon, ou te di m fè kòmsi lakay mwen m ye. Fè kòmsi se lakay ou ye. Se pandan w te fèk vini an, lajan w fini. Tout rilaks fini tou, ok? E se 1000 dola m te genyen an? Hey! M te ba w ladan nou depanse. Kanpe w! Kòmsi pou 5000 dola lan te la toujou, m pa konprann. 5000 dola lan pou l te la toujou, se brile nou t al brile l, ou bliye sa? Depi yon lajan tonbe, boule l, boule l. Ou bliye lè nou t al pran plezi nan tout state yo, ou bliye? Ou te di m Florida twò cho, nou te monte Manhattan, nou t al brile kòb sa. Dayè sa fini deja e brile nou t al brile. Se pa ni bil cable, ni bil dlo, ni bil limyè, ni bil kay mwen l te peye. Pa met bay dèyè w 3 tap pou al chèche lajan pou vin peye bil. Ede m teke bil yo tout jounen ou rete se anndan w. Gade machè demaske w devan miwa m nan tande. Anyen konsa. Ebyen ok, ou pa bezwen pale, ou mèt pran ti pasyans. Paske depi avè m ap rele Ronald m pa jwenn li, m kite mesaj pou li, pou l voye yon kòb pou mwen. Kòmsi, jan Ayiti ye la, nan eta moun Ayiti ye ap pase mizè tout jan de tout fason, ou met espwa w sou moun Ayiti ki pral voye lajan pou ou. Pwofesè Ronald sa, lè w te di e kanè bank ou an, e kanè bank ou li ye vre? Oh m pa t konnen. Sa se kat ATM ou li ye vre tout bon? On pwofesè Ronald, pwofesè Ronald, kounye a l pral voye yon lòt 5000 dola ba ou ankò, nan eta Ayiti kraze, moun pa ka manje, lavi chè, grangou nan dèyè moun Ayiti. Ou genlè crazy ma chère. Men ok, ok, m ap ba w kay ou cheri. Ok, m ap ba w kay ou. Pa met kò deyò al chèche travay, konn America se Ayiti li ye. M ap sòti, m ap sòti nan kay ou. If you want girl.